Bout beton ap fè. De kamyon pa ka pote. Kilè n ap fè yon bon konstriksyon? Yon bon sistèm konstriksyon. Fè bon bagay. Fatra sèlman. Wè depi n ap mache a, nou pa wè fatra atè non. Nan peyi pa nou referans yo se fatra. Chak kafou ou di an kote gen pi gwo pil la. Wè li sa se yon poubèl sa ye. Wè li. Gen moun k ap pase pran fatra. Tout sa w wè a, sa se poubèl. Gwo bwat sa yo ou wè nan lari a, se poubèl. Ok. Poubèl. Machin yo ap pase pran. Pa gen fatra nan lari. Ni nan videyo talè a kote m te nan lari, m te plis ap mache ladann nan. N ap wè ke nou pa wè fatra atè. Ou konprann? Men nan peyi pa nou, fatra, se adrès nou fè a sa. Ok? Se a fatra nou fè adrès. Kote pi gwo pil la, pil ki gen 5 an ki pa janm leve a. Tandike nou peye taks pou sa. Men moun swadizan yo di ki leta oubyen ki plase pou sèvis sa yo, yo te gentan gen twòp twou vid pou yo fè a lajan. Oubyen yo konn sa yo ka fè a lajan. Kòmsi nou menm nou ba yo djòb oubyen mete yo nan pòs pou yo kapab bay jan de sèvis sa yo, men yo menm yo gentan, yo konnen pi byen pase nou. Sèvis sa yo pa merite avèk lajan ke y ap ranmase yo. Yo deside pou yo fè afè pa yo. Vòlè k ap mache san koutcha. Lè yo al aletranje, m pa konn sa y ap gade. Ok, m pral ale la, se nan tèminal la m pral ale ankò, timoun. Pou mwen kapab, jou m te ka fè yon ti pase lajounen pou nou kapab wè. Ok. Kesyon m ap poze, jis kilè n ap gen yon ti vil ki pwòp konsa, ki klere konsa, 24 sou 24? Jovenel te di l t ap eseye ba nou 24 sou 24 la, enben, m gen enpresyon yo wè li ka bay li vre, yo touye l pito. Omwen 7 mwa k rete a, nou ta kite l fè li. Si n ap demanti, nou ta kontinye demanti. Si n ap demanti moun nan, nou di l pa fè l, tandike nou pa kite l fin fè peryòd manda li, se touye n touye l. Èske sa fè sans? Jamè. Isi Brezil, menm ke yo pa aksepte avèk prezidan an, men se pawòl li ye. Yo p ap kite pèsòn vin fè l mal. E yo p ap kite pèsòn manke prezidan yo dega. Ok? Yo p ap kite pèsòn vin manke yo dega. Menm ke l pa bon. Kèlkeswa sa yo te ka repwoche l la, y ap konnen se prezidan an li ye. Ok, wè li. Nou rive nan tèminal la ankò. Ok. Jan m te di nou an, sa se tèminal santral pou sant lan. Dakò? Jan nou ap gade l la la. Ok, se tèminal pou sant lan. Enben, mwen te kontan ansanm avè nou. M swete ke nou te satisfè ti videyo a. Gade yon bèl tèminal sa, hein? Tèminal iben, wi, silvouplè. Si se tèminal kote pou al pran bis pou ale nan lòt vil yo, lòt bagay nèt, wi. Menm èpòt Ayiti, vye èpòt m wè Ayiti a, pa ka konpare avè yo non. Gen de bagay m ap gade isi nan, yo di se tèminal pou pran bis. Se pa bagay pou ta menm imajine menm nan rèv. Ok. Tèlman yo bèl. Bagay first class nèt. Nan lakay pa nou. Pousyè tan sèlman fin manje w. Machin nan, w ap pran machin nan pou l pote w pou al depoze w yon kote, ou menm ki pou pouse l pou l ka derape. Sistèm transpò nou pa bon. Mwen pa konn ki sistèm nou genyen ki bon non. Antouka, se peyi nou, nou pa ka kont li. Menm ke sa yo pa bon, nou ka kritike yo, men se peyi nou, se peyi nou nèt. Enben m ale, pòte nou byen. Tchaw. A la pwochèn.